Ta sanble gen yon moun lò nan zòn nan, yon eks prezidan Sendomeng ki deklare sa Abinader ap fè sou fwontyè a se yon pwovokasyon a la gè. Paske imajine w yon ti kanal k ap konstwi, ou gentan prèt pou w ap voye lame, cha de gè, elikoptè, w ap voye yon pakèt bagay sou pretèks ou pral pwoteje fwontyè ou. Kisa genyen? Aprè tout demonstrasyon sa yo, eks prezidan li menm li estime ke Abinader ap chèche pwovoke yon konfli ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. Verite ki gen sou konstriksyon kanal la, franchman apre tout divèsyon ke prezidan Repiblik Sendomeng la ap fè sou pretèks ke Ayiti oubyen Ayisyen ap devye rivyè a, sa vle di dlo p ap rantre Sendomeng ankò, ebyen daprè enfòmasyon k ap sikile, ta sanble se pou min lò ki nan zòn nan ke Abinader ap fè tout pale anpil sa yo. Imajine nou, Sendomeng gen 11 deja, nou menm apèn n ap pran youn, epi pou prezidan sa a, l ap fè yon pakèt divèsyon, fèmen fwontyè pou manje pa rantre Ayiti, jis pou Ayisyen kapab kanpe fè sa y ap fè a. Pandansetan, Ayisyen fè konprann ke kanal la p ap kanpe. Kanal la p ap kanpe, kanal la p ap fèt. Èske gen lò nan zòn nan? Sa nou pa konnen l, paske Leta ayisyen pa janm pale de resous ke peyi a posede. Pa egzanp, lò. Leta ayisyen pa konfime sa, nou pa konfime si gen lò nan zòn nan, men ta sanble se pou lò a ki fè ke Abinader ap fè yon pakèt pale anpil konsa. Men, lò sa twouve l ant Repiblik Dominikèn e Ayiti. Pou lò sa ta va eksplwate, premyèman fòk dirijan nou yo ta va okouran si ta va gen lò nan zòn nan vre, ebyen fòk ta va gen negosyasyon, chita pale, dyalòg, antant pou nou wè kòman nou ta kapab fè sa.